pa vrèman konnen kòman pou m kòmanse videyo sa, guys. Yeah. M pap menm fè kòmansman videyo, guys, paske kòmsi m wè kòmsi pa gen, like, li pap fè sans pou m fè l. Poutèt jan, poutèt de kisa videyo sa ye a. Kòmsi m wè li pa fè sans pou m fè kòmansman videyo a jan m toujou konn fè yo a. Men tou, anvan m kòmanse avèk videyo jodi a, paske m konnen videyo jodi a pa yon videyo ke nou t ap ekspekte de mwen menm. Yon videyo m pa kwè nou wè ki t ap vini. But, menm ke sa, mwen toujou vle di nou mèsi, mèsi anpil, guys. Mwen apresye nou anpil, mwen apresye nou anpil, anpil, anpil. Mèsi, mèsi. E mèsi tou paske nou fè m rive sou 1000 abone. M te travay di pou sa. E mwen te gen yon pakèt sipò pou sa tou. Mwen vle di yon gran mèsi avèk Eliante Matelier, ok. Paske li vrèman ede m tou, paske li pataje videyo m yo, li pataje channel mwen an. E mwen renmen sa paske li sipòte, ok, paske li wè ke se yon Ayisyèn mwen ye, menm jan avè l. Epi li vle kòmsi pou m ta grandi tou. So, mwen vrèman apresye sa, m vle di yon gran mèsi avè l. M gentan di l mèsi an prive deja, but m te jis vle di l mèsi kòmsi avèk nou tout, ok? So, m te jis vle di l mèsi devan kamera avèk nou tout, ok? Jan m di nou an, mèsi, mèsi, mèsi anpil pou tout love nou toujou ban mwen, nou toujou renmen videyo m yo, m pa konn si nou pataje l, fè kòmantè, se sa k fè mwen rive jis kote m rive a, ok? Men, se sa k fè nou wè jan tit videyo sa ye a. Nou ka mande si jan tit videyo a ye a, poukisa m ap di bagay sa yo, paske si se pou sa, m pa ta pral di sa m pral di a. Nou konprann? M ap eseye pou m pa kriye, guys. Ok, m ap eseye pou m pa kriye. Jan nou wè a, m fè m bèl pou nou, ok? M pa konn si m bèl, kòmsi mwen m parèt bèl, men m pa konnen, but m pa vle kriye pou m deranje makiyaj la, bagay sa yo, bagay sa yo. So, m ap eseye pou m pa kriye. M kwè m sou YouTube, guys. Well, sou channel sa, paske si nou sou channel sa lontan, nou konnen ke mwen gen yon lòt paj ke m te konn pataje avè nou, kote ke mwen fè makiyaj, men se an anglè li ye, m pale anglè, kote m fè makiyaj mwen, bagay sa yo, pale de bagay makiyaj, bagay po, bagay sa yo. Epi si nou konnen, si n ap gade m tou, nou konnen ke mwen te al lekòl pou sa, pou bagay facial, facial, makiyaj, retire cheve sou moun, bagay sa yo, ok? So nan lòt channel sa, e sa m te fè ladan. So mwen te nan channel sa depi 2016, m kwè. 2016. M toujou pran ti break ladan, so m pa t janm vrèman konsistan ladan, sa se fòt mwen. Lè fini tou, se plis ke paske lè m te kay paran m, like, yo pa t vrèman sipòte, like, sa m t ap fè a, paske yo vrèman, kòman m ta di sa, relijye. Yeah, yo vrèman, yo jis pa t vrèman sipòte sa m t ap fè avèk bagay makiyaj la, bagay sa yo. So, e sa k fè tou gen de fwa mwen te pran break nan channel la, mwen pa t vrèman kòmsi pran l o serye, jan m te sipoze pran l la, paske kounye a m gen prèske 700 abone sou lòt channel la, men m kwè si m te konsistan ladan l, m t ap gentan gen konbyen mil deja ladan l, ok? Paske depi an 2016, jan m di nou an, m te sou li, ok? Se jis paske mwen pa t vrèman gen yon bon sipò, ok, pou sa, so sa fè m vin pa enterese plis de li. Channel kreyòl mwen an, channel sa, m kwè m gen 3 zan ladan, ok? 3 zan nan channel sa, paske m kwè premye videyo m te poste a, sa fè 3 zan depi m poste premye videyo mwen te poste a. Apre sa tou, mwen te vin pran yon ti break nan channel la. M kwè m pa poste videyo pou prèske 2 zan. M kwè sa, wi. Pou si pa sa. Fòk mwen tcheke, but m kwè pou prèske 2 zan, men li ka plis ke 1 an, men prèske 2 zan, ok? Ke m pa poste videyo, m pa fè anyen ladan. Se jis lè mwen vin move, bagay sa yo mwen kòmanse pran l o serye vrèman, jiska kounya, ki fè mwen rive kote m rive a, avèk anpil sipò. Mwen sonje nou tout ki nan kòmansman toujou ap kòmante. M sonje nou nèt, paske m pa janm bliye. Ok, m toujou li kòmantè yo, m reponn nou tout nèt. So, yeah, m vrèman apresye sa. M te jis vle di sa avan m kontinye avèk videyo jodi a. So, m jis vrèman vle nou konnen ke mwen apresye nou e mwen kontan de jan nou ede m. Ok? So, yeah. So, mwen di sa pou m di ke videyo sa se dènye videyo m ap fè sou YouTube. Ok? Videyo sa se dènye videyo m ap fè sou YouTube, sou channel sa. Period. Like, sou YouTube, menm lòt channel mwen, m pa poste ladan. Menm. M gentan pa poste ladan deja, men m jis, menm channel sa, se dènye videyo. Ok? Mwen konnen ke nou ka konfi. Ok, nou ka konfi ke poze kesyon ke poukisa mwen fèk gen 1000 abone, se kounya pou m ta kòmanse. M konnen tout sa yo, ok? Se kounya pou m ta kòmanse, se kounya pou m ta travay di, bagay sa yo. Men gen plizyè rezon ki fè m ap kite, guys. Ok, gen plizyè rezon. Gen de rezon m pap ka di nou vrèman, e eskize m pou sa, paske m konnen nan pwen sa kote m rive a, kòmsi se zanmi m nou ye, se fanmi m nou ye, bagay sa yo, epi m pataje tout bagay avèk nou, prèske tout bagay avèk nou, ok? Sèl bagay mwen pa pataje avèk nou, se bagay ke mwen wè ke m pa bezwen pataje avèk nou, paske mwen gen vi prive m tou, ok? Se pa jis sou YouTube, rezo sosyo, pou m mete tout bagay nèt, non, se pa konsa. Mwen mete sa mwen vle ke pou nou wè, ok? Mwen mete sa mwen vle pou nou wè. Yeah. So, jan m di nou an, videyo sa, se dènye videyo m ap poste sou YouTube. E m vle, avan m kontinye, m vle mande nou padon, ok? Padon paske m konnen ke nou fèk kòmanse renmen m, bagay sa yo, nou kòmanse abitye avè m, m kòmanse fè bèl ti videyo pou nou, bagay sa yo. Epi kounya pou m kite nou, nou konprann? Men se pa vrèman fòt mwen. So, m ap eksplike nou, m ap eksplike nou, men m jis vle mande nou padon anvan, ok? Padon an avans paske m pa vle pou nou kòmsi rayi m. M konnen nou p ap rayi m non, paske si nou sipòte m, m konnen nou renmen m. Si nou renmen m, m konnen nou sipòte m. Si nou konprann sa m vle di a, ok? Si nou renmen m, m konnen nou p ap vle, nou p ap kòmsi panse mal de mwen, bagay sa yo. Si nou renmen m, nou renmen m, period. Ok? Period. M vrèman pa t vle, m vrèman pa t vle kòmsi fè videyo konsa, guys. M pa t janm panse ke m ta fè yon videyo konsa. M vrèman pa t vle fè yon videyo konsa paske m panse ke sa se yon bagay ke m t ap jis kontinye fè, like, pou tout tan nèt. Wi, e menm ke pa t pou yon pakèt tan, ok, dèzane, bagay sa yo. So, kounya m ap eksplike nou, men poukisa m ap kite YouTube la, ok? M ap kite YouTube la, guys, paske jan nou konnen, si n ap gade m, nou konnen ke mwen gen 2 timoun, ok? Mwen gen 2 timoun. Mwen gen yon gason, yon ti gason ki gen 2 zan, Aiden, epi ti fi m nan ki gen 2 mwa, li pral gen 3 mwa, li pral gen 3 mwa 13 avril la fè l. 13 avril la fè l 3 mwa. But kounya li gen 2 mwa, epi m gen Aiden ki gen 2 zan, ok? 2 pitit mwen yo avèk Max, nou konn Max deja. Nou wè Max deja, ok? Non, mwen e Max, nou pa break up, nou toujou ansanm, ok? So, e pa sa videyo a, e paske m konnen gen moun ki ka panse ke se sa. E pa sa ditou. E pa de fanmi, e pa de anyen k ap pase konsa, ok? Kòman m ta di sa? Ok. Paske sa m pral di a, guys, m kwè l ap parèt ke kòmsi m pa renmen nou, m pa care de nou, m pa kòmsi apresye nou, ok? Men se pa vre, ok? Se pa vre. Paske mwen konnen ke nou toujou ban m love la, nou toujou ban m sipò la, jan m di nou an. E nou konnen ke mwen se yon bon moun, paske si w ap gentan wè sa, paske, ok, n ap gentan wè sa. M pa menm bezwen al nan detay de sa, ok? So, rezon ki fè m ap kite YouTube la, se jis paske Mwen pa kòmsi, m pa gen motivasyon. Kòmsi mwen wè ke m ap fè bagay la lontan, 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 dèzane. Dèzane, guys. Menm ke mwen te pran break, mwen te stop, kòmsi nan mitan mwen te stop, gen de lè m stop, m pa konsistan, m pa poste bagay sa yo. Men, depi 2016 mwen sou YouTube, guys. Kòmsi mwen, kòman m ta di mo a? Kòmsi mwen m kole yon kote, ok? Kòmsi mwen, like, m kole yon kote, m vin wè kòmsi ke se pa pou mwen li ye, ok? Like, e pa pou mwen. YouTube la e pa pou mwen, e pa yon bagay m wè ke m ka kontinye fè, like, nan lavi m pou toutan, like, m jis, m jis pa bagay sa, ok? Etan done, guys, m sou YouTube depi 2016. Menm lòt chanèl mwen, m pa menm rive nan 1000 abone menm. M travay di pou sa, guys. M pran imilyasyon. Tout bagay nèt. Epi kòmsi mwen m jis stuck. Like, mwen m stuck. Epi mwen menm m konnen, jan m di nou an, m konnen ke n ap di konsa, m fèk rive 1000 abone. Ok, men bagay yo ap mache pou nou. Wi, men pase m te gentan santi m konsa depi lontan, ok? Depi lontan de sa, m te gentan santi m, m te gentan konnen ke sa t ap vini. Se jis tann mwen t ap tann pou m di nou sa, m pa t vle lage nou nèt. But, m jis konnen se te yon bagay, m te gentan konnen ke li t ap vini deja, m te gentan mete li nan tèt mwen. So, e sa k fè ke menm ke wi, mwen rive 1000 abone, se kounya pou m ta poste. Se kounya pou m ta konsistan, se kounya, m konnen, ok? Se kounya pou m ta fè tout bagay sa yo. Men, jan m di nou, se paske mwen te gentan mete l nan tèt mwen deja ke mwen t ap kite, ok? Ke sa se pa yon bagay ke mwen vle kontinye. M jis pa vle kontinye, guys, paske bagay la kòmsi vin lou pou mwen. Like, m santi m gon chay sou do m, like, e pa nou menm non, guys. M pa vle nou santi ke se nou menm. E pa nou menm. Kòmsi m santi ke, like, m gon chay sou do m, kòmsi li twòp pou mwen. Epi kounya tou avèk de timoun mwen yo, guys. De timoun mwen yo ansanm. Pa menm gen tan menm pou m fè anyen vrèman. M vle pran swen tèt mwen. M pa vle pou m al nan yon state, like, yon state de depresyon, bagay sa yo. M jis pa vle sa. M jis, epi m wè sa li twòp pou mwen. Like, m wè sa vin kòmsi yon pakèt chay pou m pote, ok? Menm ke, like, m gen moun ki sipòte m, Max ede m anpil, Max sipòte m, bagay sa yo. Men vrèman vre, e pa kòmsi, e li menm ki travay, mwen menm m pa travay, so, e pa kòmsi li la avè m chak tan. Mwen la avèk de timoun yo pou kont mwen, ok? So mwen wè li difisil pou mwen, pou m pote videyo pou nou, pou m pran swen timoun yo, pou m fè this, pou m fè that, pou m fè this. Li jis anpil, like, Li jis, m pa vle kriye non, guys. So yeah, so, m vle di nou ke si nou vle swiv mwen toujou, nou ka swiv mwen. M ap toujou sou Instagram. Menm ke m p ap sou li kòmsi on pakèt, on pakèt, men gen de fwa m ka poste foto m, bagay sa yo. So, si nou vle, nou pa dwe, nou pa bezwen fè sa, men si nou vle, nou ka swiv mwen sou Instagram. Instagram mwen nan box description, guys. Si nou vle, nou ka swiv mwen sou TikTok too. Nou ka swiv paj Facebook mwen an, si nou vle, ok? Si nou vle wè m toujou, men afè chita konsa, pale pou lontan konsa, fè videyo, vlog, long bagay sou YouTube, poste sou YouTube. M jis pa, m pa kapab, m gentan fè mind mwen deja, m gentan mete l nan tèt mwen ke m jis pa fè sa ankò, like, m pa vle fè sa ankò. M jis pa vle fè sa ankò. So, yeah, M pa konn kisa ankò m ta di, guys. M pa vle kòmsi, jan m di nou an, m pa vle pou nou fache avè m. Pa fache avè m non. Si nou renmen m, na kite bèl ti kòmantè pou mwen anba. Na fè m kòmsi, ban m bèl ti pawòl, ok. Pou nou ka fè m souri. Paske sa fè m, like, tris, ok. Li fè m sad. 'Cause, like, m pa vle sa, m pa t vle sa. M te vrèman kontan pou m sou YouTube la. Se yon bagay mwen te fè paske mwen renmen l anpil anpil. M renmen pale avèk nou, m renmen devan kamera, m jis renmen sa, ok? M renmen sa. So, yeah. Lè fini tou, m konnen ke M konnen ke m ka di nou tout bagay. Ok. M pa konn anyen pou m di ankò. M kwè se sa, se fen videyo a. So, jan m di nou an, nou ka swiv mwen sou Instagram, bagay sa yo, si nou vle wè m. Nou ka menm DM mwen menm, paske si m wè l, m ap reponn, ok. Kite bèl ti kòmantè pou mwen nan videyo sa, pou dènye videyo m nan, pou l ka yon bèl ti videyo, ok guys. Ankò m vle di nou eskize m, se pa fòt mwen guys, se jis m ap chwazi tèt mwen, ok, m chwazi tèt mwen. Se jis sa l ye, m chwazi tèt mwen. Lè fini tou, yon dènye bagay, jan m di nou, yon dènye bagay m ap di nou anvan m ale. Jan m di nou, paske mwen di nou tout bagay, m konsidere nou fanmi m, zanmi m. E m vle di nou ke videyo sa, guys, m vle di nou ke videyo sa, guys, se yon prank! Se yon prank! Se yon prank! Ey, se yon prank! Ey, se yon prank! Ey, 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 ey. Se yon prank, guys. E pa vre, guys. Se yon prank videyo sa ye. Mwen fè prank sou nou. Nou toujou chita la ap mande moun pou prank, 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 prank. Ok, nou chita la ap mande moun pou prank, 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 prank. Men nou pa janm konnen si sa t ap vini sou nou. Ah, nou panse ke m pa ka prank nou tou? N ap mande moun pou prank, m pa ka prank nou? Se yon prank, guys. Mwen pran nou nan prank. Kite YouTube. M fèk rive a 1000 abone. Se kounya ke mwen gen bon motivasyon. Mwen gen bon enèji pou m kontinye avèk nou. Jan m renmen nou, jan nou ban m love la. Epi kounya m ta kite YouTube. Kounya m ta kite YouTube. Anmwey! Mwen pran nou nan prank, guys. Videyo sa pa vre, ok? M pa t ap kriye vre. M jis eseye fè kòmsi tèt mwen parèt sad. M pa konn si l travay, m pa konnen. Fè m konnen nan kòmantè la si m pran nou nan prank sa. Se chita m chita la jodi a. Ide a vin nan tèt mwen wi. Kounya m t ap panse de pwason avril. Kounya m di konsa non, m p ap poste l nan pwason avril pou yo pa gentan konnen ke se pa vre, se pwason davril. M di konsa m ap jis poste l nan yon jou regila. M pran nou nan prank. Kòman nou santi nou? Kòman nou santi nou? Kòman nou santi nou ke nou tonbe nan prank sa? Se yon bon aktris mwen ye oubyen non? M pran nou wi, m pran, m konnen m pran nou paske m konnen m se yon bon aktris. M pran nou. Mwen menm m te kòmanse kwè tèt mwen. M chita la m kòmanse kwè tèt mwen, si tèlman m di pawòl yo byen. Si tèlman m fè figi m parèt byen. Anmwey, m pran nou nan prank, guys. Nou kite m pran nou nan prank. Nou ret la n ap mande moun. Prank Max, prank Max, prank, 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 fè m prank sa, fè m prank sa, kot ti prank mwen la fè prank. Men prank lan, men prank. Anmwey, gad on tan. Jan Eliante konn di a, antèman. Antèman, sezisman. Jan nou wè a la, guys, se yon prank, ok? Videyo sa pa vrè menm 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 menm. Pa gen okenn nan sa m sot di yo ki vrè menm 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 menm. M pap abone, abandone nou. M di abone. M pap abandone nou guys. M pap fè sa, m pa tap janm fè sa. Si m ta gen yon pwoblèm ki rive, m ap di nou sa, ok? Pa enkyete nou. Mwen la pou m rete, ok? Mwen la pou m rete. M te jis vle fè ti prank sou nou. M te jis vle fè ti prank pou nou, pou nou ka wè ke prank pa dous, ok? Prank pa dous. But anyway, se fen videyo a, guys. Mwen swete ke nou te enjoy ti videyo sa, menm ke nan kòmansman l te yon ti jan tris, nou te ka santi ke, non, se yon prank, guys, se yon prank, se pa vre. Mwen la toujou, e mwen pote bèl ti videyo pou nou k ap vini, rete branche. Jan m di nou an, m konnen, mwen di nou videyo kote m rankontre Max la, l ap vini. L ap vini apre videyo sa. M pral fè l pandan m chita la, m ap tou fè videyo sa pou kont mwen, paske mwen menm Max nou pa janm gen tan. Li nan travay, e li k travay, guys, li travay tout lajounen, ok? So li difisil, lè l vini l fatige, bagay sa yo, so li jis pa gen tan. So, e sa k fè ke li difisil pou mwen te fè l, but m pral fè videyo a kounya pou nou, ok? So, lè nou fin wè videyo sa, n ap wè videyo kòman m te rankontre avèk Max la, ok? Yeah, mwen swete ke nou te enjoy ti videyo sa, guys. Si nou renmen ti zanno ki nan zòrèy mwen an, si nou renmen ti chenn sa ki nan kou m nan, si nou renmen ti sak sou mwen an, ok, mwen genyen yo, mwen jwenn yo nan temu.com, ok, nan temu.com. Make sure ke nou vizite sit la, m ap mete l nan lyen anba, e mwen gen yon kòd rabè pou nou ki se OFF 52 84, ok? Al vizite temu.com pou nou ka itilize kòd mwen ki se OFF 52 84 pou nou ka jwenn lajan off sou sa nou order yo, ok? Pou nou ka save lajan, ok? Save lajan nou, pa depanse tout lajan, mete kòd mwen an, n ap jwenn 30% off. Ok? Again, eskize m pou tèt prank lan, guys, but m te bezwen pran nou, kounya m pran nou, kounya n ap serye, ok? Mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Mèsi anpil, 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 anpil pou 1000 abone. Mwen vrèman, vrèman, vrèman kontan. Vrèman apresye sa. E mwen gen bèl ti videyo k ap vini pou nou, guys. E, yeah, mwen swete ke nou pase yon bòn jounen, yon bon jou, yon bon sware. E m ap wè nou nan yon lòt videyo. Mwah! Bye!